Hey guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Mwen menm avèk NB NB toutan. Pa pale twò fò. Nou pral frape manmi a papi rèd. Nou sot legliz la, epi m rele yon zanmi m la, m konn fè videyo avè l deja. A vle di, m ap fè l vin kòmsi vin abite nan kay la avè m. Ou menm w ap konplis mwen. Lè l vini, w ap di, Niko anraje, w ap bay boustè. W ap di, Niko anraje, ou pa sipoze fè sa, bagay sa yo, ou pa ka pran moun vin rete nan kay moun yo san w pa di yo, bagay sa yo. Yo anndan, epi n ap fè yon jou. Kote? Ok. Yo nan salon ap gad televizyon. Yo nan lòt salon ap gad tele. Men zanmi m nan nan machin nan deyò a. Epi m ap fè yon jan lè l antre pou di, e ou k ap di, o, Niki, e pa, kot dam sa pral la? M ap di, mwen menm li vin jwenn, m ap di, ou te di manmi sa deja. Epi yo menm pou yo ka tande pou yo vini. Ret branche guys. Ret branche guys. I'll be right back. Yeah. E, al dèyè dam, al fè yon jan pou fè yo, kòmsi pou fè yo konprann mouvman, pou yo ka la, ban m al dèyè dam. Moun sa janm pap danse. Toujou ap danse. Pa fè sa non bibi, y ap ba w non. Oh, y ap ban m non. Oh, nou gentan fin gad film nan? Yeah. Fin manje popcorn nan? Hein? Fin manje popcorn nan? Poko. Lè ou pral konnen. Men moun frape nan pòt la. Yes, sir. Who this? Oh, fout. Andy? How can I help you? Hey, is Oh, Andy. Nikki here? Oh, Nikki, yeah. Nikki is here. M pa t panse kounye a w t ap vini non, Andy. Hey. Hey, kapab antre. Just Bonswa. Kòman nou ye? Yeah. Bonswa. M pa panse kounye a w t ap vini non. Sa k pase menm? Yo gentan pran ka la? Yeah. Ou konnen m potko di daddy avèk manmi sa. Ou menm te pale avè m deja. Wi men m potko di yo sa. Non, pa di, m te di m p ap vini. Ou te dwe di yo sa avan. Ou te konnen m te nan wout la, m te di w deja. Ann di, ou ta di m w ap vin bay, m pa di. Bon, sa w gen la w ap bege a ou menm? Yon moun vin lakay ou, ba l chèz ou resevwa l. Ou bezwen ap bege pou sa? Chita non. Yeah, Niki, ou pa di Vovo sa. Alò, mwen, m te gen dwa di Vovo sa, men m panse se ou ki pou ta di l sa. Sa l ye la? Kisa? Gade figi ti gason an. Apa e dan w ap griyen? M pa wè kòman m di, m di w sa, Daddy. Sa l ye la? Pase Andy t ap vin jwenn. Ou pa ka resevwa yon zanmi lakay ou, ou pa ka ba l chèz. Non, e pa pou sa non, manmi. Padon? E pa pou sa non, kòmsi. Men m kwè Andy konn vin la deja w ba l chèz. Yeah. Wi, men yon lòt bagay, ta sanble Andy pa t gentan, pa t kòmsi te dwe yon kòb li yo pran ka li a epi l t ap vin jwenn mwen nan chanm nan. Vin jwenn ou pi ba? Nan chanm nan. Ki chanm? E pa chanm bòbò a dòmi an kanmenm. Gade yon salopri mesye. Ou kwè li te t ap di Vovo sa? Tankou, m p ap la pran tout tan. Vin non Andy. Tann mwen, poko. Non, fè demwazèl la avanse non pou m wè figi l. Andy vin non. Vin non. Ke yo wè w, paske w pa ka kache dèyè m non. Se li k pral konnen wi. Se ou k pral konnen. Ay mwen avèk valiz ou, m kote w ap vin la menm. Man se kay pou Sa k pase misye la menm? Yo pa ka pale konsa avèk moun nan. Se ou k pral konnen. Nou kouzen Nini. Bagay la e gwo derespektan w fè la wi. Ou sipoze avèti moun yo. Kèt men m pat panse si Andy tap vin pi wo pase. Men MB, kisa ou ko konprann ki fè w ap pale jan w ap pale a? Ou konprann yon bagay? M pa konprann anyen men pa ka di konsa Rose ap vin vin abite la avèk dam nan. Son ti kote Ban m di w, e pa sa. misye pou l dòmi. M wè, kòmsi m wè, m wè m alèz avèk Daddy, si m ap mennen yon moun la, m pa wè fò m te di yo sa. Non men ki, Niki fò ta di sa wi. Paske mwen menm m te ka di Vovo sa, men piske m konnen se e pa paw, m panse w te ka di l, di l, di l sa, men m wè w pa. Met sa la. Non, poko, poko. Kisa w t ap vin di nou la? W ap vin di nou w ap vin plase nan chanm nan, e sa? Pou m vin plase, e pa pou m plase la, men e pa la m rekonèt Nicky, non. E m pa rekonèt Nicky kounya non. What you mean? Sa w vle di lè w di sa? Bon, a vrè di, mwen menm avèk Andy, nou se de moun ki te konn pale depi Ayiti, epi nou vin ansanm bagay sa yo, epi sa fè l t ap vin jwenn mwen. Kisa w vle di vin ansanm nan? Kisa sa vle di? Kòmsi nou renmen, ou konprann, epi li di konsa yo bay ka li, epi l di l ap vin jwenn mwen. M di l mèt vini. E pou yon semèn, pa anpil tan. Li pa ka yon semèn, ou pa konn jis kilè w ap jwenn lòt kay Andy. Bon, Nicky, m tande yon bagay ki pase nan zòrèy mwen la. Nou renmen. Eben, m pa rekonèt Nicky kounya non. E pa pandan Nicky vin kote w la m rekonèt Nicky non. Sa se a Nicky n ap pale, e pa avè w demwazèl. A Nicky n ap pale. Non, Nicky, gon son k pase, son renmen an. Sa renmen sa a vle di la? Men Nicky, non, tande. Ou konnen e granmoun ki nonm. M son nèg m cool, m relax. Men m konnen w poko divòse non. Wi, men m gen pou m fè sa. Eben n ap divòse wi. Ou konn te pale avè m de afè divòs. Wi, m ap fè sa, m ap fè sa. Kòman w ap divòse? Se nan bouch yo divòse, Nicky? Wi, men m gen pou m fè sa. Se sou fak ke yo divòse. Baz, ou pa sipoze ap vin mete pase gen, ou pa konn bagay la, pe la menm. E mwen pa konn bagay, nan sa w ye, ou pa konn bagay la, ou m wè e boustè w ap bay, ou pa sipoze ap fè sa menm. Men paske m wè sa w ap fè a l pa bon. E pa kesyon sa m ap fè a, si w pral nan wout ou al nan wout ou menm, ou pa ka vin bay boustè. Oh. Bon mwen menm plen kote pou m ale, mwen m gen kay kote pou m ale, men plis kot Nicky a e la m ye tou. Paske m te mwen a Nicky gentan gen kondisyon, kot Nicky ye a e la pou l ye, ke lè w vle ou non. Men e pa la w ap vin ete a. Ki moun sa? Men kay ou men gade yon nèg. Bon papi Vovo pa di anyen, dadi pa di anyen, manmi pa di anyen ou di pa la. Anben sa e lakay ou zanmi. Gade tout misye. Bon mwen Nicky, mwen menm e bò kote MB an m ye. Bon Nicky. E bò kote misye m ye. Bon dadi ou fè sa ou te gen dwa pale avèk Vovo, ou te gen dwa di Vovo. Non, pa gen fason menm nan zòn nan li pap ka dòmi. Jamè. Kòman sa dadi? Non ou Nicky, ou panse m pa la tout yon bagay pou sa? Si ou ban m yon ti kote pou m dòmi, m ka mennen moun m vle ladan l. Non, non. Si ou ban m yon ti kote pou m rete, m ka mennen moun m vle ladan l dadi. M pa wè pou rezon. M pa wè. Kote pou dòmi. Ou ka pran yon douzèn vini ladan l. M konnen m resevwa yon moun lakay mwen. M resevwa yon moun marye ki gen pwoblèm men ki sou wout divòse men ki poko divòse. Ou konprann? Men antanke pè de fami, m pa ka fè l konsa. Ou konprann? Ou pa ka rete konsa alò paske ou wè w alèz la ou ka fè sa w vle. Enben ok cheri. Enben demwazèl la pa respekte tèt li tou. Non e pa yon kesyon de demwazèl pa. Pa pale konsa avè m. Non, tande se pa yon kesyon de demwazèl pa respekte tèt li. Mwen pa, anvan m vin la m pale avèk Niki. Non, non, ekoute, ekoute, tann mwen. Tann mwen e. Pa gon kesyon de demwazèl ki pa respekte tèt li. Ou di Niki ki pa respekte tèt li. Ou konprann? Men Dadi, se pa yon kesyon pa respekte tèt, men si m alèz avè w, m pa wè fò m te gentan al di m ap mennen yon moun la, m panse. Bon m pral fè yon aksyon la, e premye fwa nan vi m m pral fè l. M pral flank yon kadna nan frijidè a, paske misye pale yon afè de alèz. Ou konprann? M ap flank yon kadna nan frijidè a pou l pa alèz nan frijidè a. Si frijidè t nan chanm nan, m ap flank yon kadna ladan oubyen m pran l mete l deyò nan garaj la. Exactement. M pa kwè moun sa a Vovo. M ap oblije di moun sa a paske ou pa stil de moun sa a. M pa stil de moun sa a men gen bagay m pa ka tolere. M pa moun sa. Antouka, m pa sa w ap fè. Talè fò nou jwenn yon antant. Fò n jwenn yon antant ann di. Wi men fò m jwenn yon antant a moun yo ann di m pa ka kite w nan lari. Byen ke m pa t di yo sa se vre men fò m jwenn yon antant avèk Dadi. Men li sot di yon bagay la. Li sot di l gen kote pou l dòmi. Si se avè w li vle al dòmi, ke l pran w la. Kote l ye a e lwen wi, jis New York wi. Kote Niki ye a la. E jis New York wi, bon moun nan ye la l gen ti travay li pa. Ou konnen di moun yo se bon moun, moun yo byen resevwa. M konnen m vin la plizyè fwa. Jodi a e sa Poko, jodi a e anivèsè. Enben e sak fè m pa di yo sa Andy, se paske m konnen yo pap aji mal. E sak fè m pa di yo sa. Non sa a twòp pou mwen Niki. Sa vre. Genlè kèk prank Niki ap fè. Sa vle di kou yo nan se pa bon. Bon, wè Andy sot nan lari al vin la ou di prank manmi. Eskize mwen. Paske de tout fason fò moun konn, lè yon moun nan difikilte fò moun kapab konnen pou w ka ede moun ki nan difikilte. So si ke m te ka aksepte vin kote w la se ke m konnen moun yo se pa move moun yo ye. Sa va ladan. Sa vle di se moral nou vin fè la, pa vre? Andy menm si m te gen yon chanm vid la. Ebyen Niki a dòmi atè. M ap pale. Kòman pou m dòmi atè a? M ap pale. Pou m dòmi, kòman Ban m yon bagay. Menm si m te gen yon chanm vid la, Niki m ap pale. Menm si m te gen yon chanm vid la, m pa t ap aksepte w al ladan l e lè m pa la. Ann di ban m met. E lè m pa gen moun pa la. Ban m mete valiz la. M se moun ki gen anpil rad non. M se moun ki gen pil rad, m gen 2 malèt nan. M ap pran yo pou w talè. Ki kote w pral mete yo la, Niki? Nan chanm mwen an. Non, ebyen, Niki ap mete nou deyò nan kay la. Non, monchè, misye genlè kanpe sou zòrèy. Niki, ou ta met moun yo okouran. Non, Niki genlè kanpe. Menm, gade, menm si l te mete nou okouran, sa a m pa ka fè l vre. M pa ka fè l vre. Paske. Gwo jodi dimanch yon moun sot legliz pou Niki ap. Ebyen, legliz m soti tou, mwen. Hey, Niki est un homme marié. Toujou marye. Ebyen Niki ka divòse vovo. Kouman Niki fè pa ka divòse? Lap divòse, lap divòse, lap divòse. Gade e kòb m poko gen, e kòb yo mande pou bay divòs la m poko gen ki fè m pa fè l. M te al pran enfòmasyon deja e kòb la m poko genyen. Lè w fè l, wa ka fè sa w vle. Wa ka fè sa w vle. Sa w vle a, pa la. Paske m pa yon pè toleran. Ou poko gen kòb, ou poko gen kòb pou divòse pa vre men zip pantalon w ka dezipe. Non e pa sa. E tout bagay pou met kontwòl ladan l lan wi Niki. Pa bliye se legliz ou ye. Sa k anndan kanson lan, ou pa bezwen vin bay boustè la, ou pa bezwen vin bay boustè. Sa k nan anndan kanson lan la pou l wouchine moun. MB, Mwen m pa t konn mesye sa te la non mwen. Poze sa. Ou wè si Niki ap pede pale anpil avèk dam li la. Nap pran w la nap tou voye w deyò la. Oh ou pa eseye cheri Oh oh non mesye sa dekourajan Ou pa eseye ou te dwe eseye. Okontrè baz ou son ti jèn menm jan avèm ou ta bay konsèy pou moun yo kitem la m pa wè e konsa wap pale menm ou pa sipoze. Pou l ankouraje w pou fè malpwòpte pa vre? E sa w bezwen? Pou l ankouraje w. Men misye gen fanm tou manmi misye gen fanm tou respè. Ou konn wè l mennen fanm nan chanm li an la? Ou sipoze gen yon maximum de respè pou tou lè 2 moun yo. M gen respè, si m alèz avèk Daddy konsa, m alèz a manmi, m alèz anndan kay la konsa, sa m gen m pa ka mennen yon moun vin nan chanm mwen. Monchè, ban m di w. M ka vante tèt mwen, m di m se yon bon bagay. M gen kote pou m resevwa tout moun. Men chawonyite a m pa ladan. Exactement. Menm si Niki te gentan divòse li pa tap ka mennen yon dam nan kay la la konsa. Non. Bagay konsa pap janm ka fèt. Non men Niki, wap men Niki, Niki deyò bon, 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 tande, bon, Zozo pa pale konsa. Antanke kretyen nou pa ka pale konsa. Bon, non, kanpe la, kanpe la. Ebyen si, si nou wè vi, bon, si vi, si Niki pa ka ret, si m pa ka rete la avèk Niki, si m pa ka rete la avèk Niki, Niki pa ka soti deyò, bon kote mwen prale. Gade, ou wè nan lari a ou gen dwa lapawòl. La ou pa gen dwa la pawòl. M gen dwa lapawòl, dwa pa m ap pale. Sa se anba wouf mwen ye. Kijan l fè pa gen dwa lapawòl la? Se mwen ki gen dwa lapawòl, fò w tande m. E ou k fè sa Niki, pa renmen sa non, gen de bagay m pa renmen sou ou. M te gentan pale w. M se moun ki gen, ki gen. Kanpe, kanpe, Moun yo ka fon ti bay. Pa renmen sa. Mwen di yo ka fon ti fache men y ap kalme. Nou pale twòp, kite m pale. Tanvo pa rele sou tèt mwen non, men rele sou tèt Vivi patnè m. Pase mwen m pat m pat gen. Pe la ou menm. M ap pale. Hee gad yon koze Oh tande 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 tande. Oh oh. M konnen. Cheri m pa dakò pou rele sou demwazèl la m ap rele sou Niki. Non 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 fò m pale a demwazèl la tou paske demwazèl la konnen m lontan. E li konn ki moun mwen ye, li konn kòman m fonksyone. Men paske m konn kiyès ou ye menm ki fè lè Niki te pwopoze m nan m te di w ap di sa. E sa k fè m oblije pale avè l paske si l pa t konnen li gen dwa pale. M ba l dwa pale mwen menm. E men la e kay li li ou kwè Exactement. Fò m pa konprann kouman l fè vin fè m pale anpil la. Ou pa sipoze. M pa renmen sa non. 3 minit m ba w la pou m fout ou menm avèk Niki tout deyò la. Non chè m ta fout byen kontan m avè w. Wi. Anpil yo tou lè de ap Misye mete m deyò fini. M pa t panse sa pou ou non. Tout di misye mete m deyò. M prèske di. Pale anpil la m ap di. M ta swete w gon vaz kwisye pou ta voye sou mwen. I wish ou gon va on ba on ba. Ou konnen ou konnen nèg pa ka ou konnen ou konnen ou konnen nèg pa ka ranse avèk fi isit. You wanna try it? Do you wanna try it? Do you wanna try it? Try it. Let's see, let's see. Kounye a se anglè k ap pale. Wi. What's up? Let's do it. Anglè k ap pale. Let's do it. But he's messing with me, don't you see? Niki, kèlkeswa sa w di la, mwen di w ankò, m p ap ka fè sa. Vovo se sèlman pou yon semèn. Pou yon semèn oubyen de. Ok, Daddy, ou mèt kite l pou yon semèn sèlman. Ok, kòm se yon papa bon kè m ye, Niki w ap chache yon kote w ale epi. Wi, ou mèt kite demwazèl la nan chanm ou. Kite demwazèl la nan chanm ou menm, chache yon kote w ale. Chen manje w pa sou kont mwen. Kote vit, kote prale Vovo, bon ou konnen bay yo. Enben, e kole m vin kole anndan kay mwen. Kole kole. Gade Ou ka vin rele pitit anndan kay la. Ou menm sa w konnen Men kite l sèlman pou aswè a, bon l pa gen kote pou l dòmi aswè a. Nou pa gen pwoblèm pou l rete, ou menm pran pòt la pou ou. Non monchè, pa gen moun k ap vin konn anndan kay mwen. Ay, se Niki fè m nève la, m ba l kout vè sa nan tèt li la. Niki, e. Ban m met malèt la anndan. Anndan ki bò? Niki! Anndan ki bò? Poko, poko, pitit, poko. Ban m met sa anndan la. Non, w ap jis pran malèt la nan men l epi w pran pòt la. Egzakteman. Kot chanm ou an? Kot chanm ou an? Kisa w bezwen nan chanm li? Bon mezanmi, si yon moun nan yon pwoblèm, l ap ede l. E pa konsa, e pa konsa w ede moun nan pwoblèm. Jèn gason sa a, li pa di w se yon moun marye li ye, li poko divòse? Enben istwa, istwa Niki tout kote, tout moun konnen. Men tout moun konnen. Enben ok, dakò, pa gen pwoblèm, Niki ap tann li fin divòse a. Alò m tou ba l yon konsèy, l ap tou vin Divòse avè nenpòt sa l bezwen al fè avè w la, l ap al nan otèl. Non, w ap divòse. Divòs la fèt se nòmal. La pa bòdèl. Divòs la gentan fèt nòmal paske separasyon fèt. Èske Niki gen fi avè l la? Non. Èske, ok, Niki. Ebyen Niki pa yon jèn gason li ye? Ou èske Niki pa yon jèn gason li ye? Lè fini tou ban m di w, ou wè kote w kanpe a l pa bon, kanpe bò isi. Apa w ap fè moun yo manyen papa manyen pa fè sa non. Non, la se rantre kay la, ou pa ka kanpe la. Vovo, moun lontan se moun pa mouye. Ou wè zafè, ou wè mesye sa. E pa la vi de Niki tande. Dadi, Dadi tande, Dadi. Niki pa pale avè m, ou kòmanse vle enève m la. Dadi tande. Niki m pap tande w. Dadi tande ban m di w. E ou ka pale. Manman m lakay mwen ansanm avè m, manman m e ka matant mwen la remet manman m rete yon lòt kote jis pou m ka fè dega. Pa kanpe la, vin kanpe la. Niki m di w pa kanpe la. Dadi, dadi. Pa mwen nou menm. Dadi, dadi, ban m di w. Dadi, dadi, ban m di w. Dadi, dadi. Apa w pa vin kraze. Wè, Vovo, pale mesye sa. Ou ka pale, manmi ka pale, fè misye ret nan wòl li. Edi, pale mesye sa, tande. Fè misye ret nan wòl li. M pa rekonèt ou non. Tann dat ou isit la. Ki isit, ki sa, konbyen sa sa pa gen. Apa w pa vin kraze tèt mwen avèk vagabon mesye. Ou panse la m konn vin, ou pa konn wè m vin la deja. Misye di m pou m fè w. Gade koze. Mesye ap pran m pou enpav. M pa renmen sa non. Enpav men. Men ti zafè m monchè. Ah m tou wè byen byen dwòl. Non men fè mesye la ret nan wòl li. Niki mande m pou m fè w ret nan wòl ou, pa vre? Èske w vle m mete w nan wòl ou? M pral mete w nan wòl ou. Ah. Men ok. Jwe wòl ou, fouke w deyò la. Se pa nan wòl li nou di m mete l? Jwe wòl ou, flanke w deyò la. Ni Niki ni dam nan n ap flanke nou deyò la. MP, depoze vè a non mwen, ou bay frajil. Non, non, sa a pa ladan. Sa a pa ladan. Eben, ebyen Vovo, ou fè mesye a vin bat mwen la. Ah, sa vle di ou mete m deyò lakay ou a, Dadi? M prèske pa konn. Dadi, ou mete m deyò lakay ou? Yo mèt pale m mal, sa pa fè anyen, m p ap aksepte. Bon, bon, e Niki, kote, kote chanm ou an ye? Bon, depi m fin antre yon kote, m bon, m Men chanm nan la. Men, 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 wè si l ye. Eben ok, m ap fè 911 kounye a la. Eben fè 911. Sa m oblije. An di vini, an di vini. N ap rele polis. M oblije. M pa pran tele, m pa pran, m pa pran, m pa pran telefòn. M ap rele polis. M ap oblije rele 911. Dadi ou pa bezwen, Dadi ou pa bezwen rele. Kite l fè l. Kite l fè l. Dayè tou, kon yo vin la, y ap wè m pa yon eleman danjere. Y ap wè m pa yon eleman danjere. Y ap wè m pa prezante w danje. La wè m ap fè bon myann. Dadi. M gen lwa tou nan men m. Dadi ou t ap mete m deyò. Bon, bon gade konpòteman yon moun ki bezwen vin ka moun vin fè yon ti tan. Dadi, Dadi, monchè, ann di ou twò bon wi. Epa nou mete m nan jwèt la bon. Niki. Ah vre. Ann di ou byen jwe, byen ak. Vovo, oh vovo. Byen ak Andy. Se pitit legliz m sòti wi sa pa vre non. Non se Niki m ta flank on souflèt wi. Pa bali, pa bali. Epi toutan, epi, epi kot prank lan wi. Bon epi ki fè, epi, epi, epi fè intro a wi. Sa m konnen m pa konnen anyen non mwen, sa m konnen. Epi fè intro a avèm wi. Sa e pa valiz mwen non Vovo, sa e valiz li wi. Sa konnen m pa konnen. Enben ou menm ki fè sa, pa vre? Enben ou menm ki pral konnen. Ou pa janm frekan. Ou pa wè fanatik, ou pa wè moun ki pral konnen. Hey, Dani, Dani ou pa ka di anyen non. Avanyè, avanyè ou di konsa o, m plimen nan machin ou. Kounye a la, fò m ta remèt ou djaz la. Fò m ta remèt ou djaz la. Epi tou pa ka pale de vwazen la konsa. Dani. Team Niki, Team Niki, Team Niki. Byen frape, sa byen frape. Li ta di, kòman m ta fè fè yon bagay konsa pou m annik vini pou m di yon fanm vin jwenn mwen nan kay la. Di Team Niki non Dadi, wè. Dadi, souke kò w, souke kò w nan prank. Ayayay. Souke kò w Dadi, ou nan prank. Niki, ban m di w bagay, Niki. Souke kò w, ou nan prank. Niki. Souke kò w Dadi, ou nan prank. Non, non, Niki, m pa gen pwoblèm avè w. Di Team Niki. Niki, ban m di w bagay. M pa ta renmen jan m tounen yon lyon. Alò kounye a la, si m te aji pi mal la, fanatik ou yo ta pral konnen se yon lyon m ye, se yon pa. Yo pa ka aji pi mal, ou pa gen tanperaman sa. M pa gen tanperaman sa, se vre. Men monchè, m gentan pran telefòn mwen, m rele lapolis paske Andy ap pran chanm pou li. Di Team Niki, di m Team Niki a non. Di Team Niki, m pa prale. Cheri ou mèt di l. Yo pran w, yo pran w, yo pran w, yo pran w. Lò te pran m avan ya, m te di Team Niki. Non l ap di l, pa di. M te di Team. Ou oblije di Team Niki. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen di Team Niki non. Ok. Team Niki Dadi. E ou fè m di sa. Di Team Niki. Team Niki. Ah, bon manmi, fò di Team Niki tou paske ou kwè nan. Team Niki, cheri. Pa gen pwoblèm. Lè jan di ak byen mesye. Tout jwèt se jwèt pòchèt pa. E pa mwen non, pa mwen. Sou Andy antre la, valiz yo, tankou yon ti elèv lekòl. Valiz, Andy m bliye di Andy vin a yon malèt. Valiz MB wi. Sa e valiz MB ki te nan machin nan wi. MB konn prank lan wi, lè w wè l ap bay boustè a. Good job, man. Man, good actor. Non, sa e pa nou k pral wè, sa e ou k te konnen. Sa se ou k te konnen. M pa janm konnen nou, m pa wè fanatik yo. Ki fè la m kouche kouche m anndan, m ap pran ti nap, epi misye rele m, Dadi m bezwen w devan. Misye, li kal rele Dadi. A li menm? Wi. Good job, man. Epi sa k pi rèd la, m ap soti la, ou konn pye bagay sa a toujou la. M remake pye a toujou la, men m pa remake l gon kamera ladan l. Anben sa fèm metel anlè nèt dèyè flè a. Yo li kache kamera Men m te wè l, m te wè kamera, m panse se yon bagay. Ou pa ou wè kamera men ou pa konn si se filme lap filme. M voye je m la m wè pye a kanpe la. Men m pa rann mwen kont li gon kamera ladan l. Andy ap byen pase, Andy byen act. Antoulèka good actrice, good actrice Andy. Good actrice. Antoulèka, yo pran papye a tande. Pa fè wout sèvi kòlè, di Team Niki. E pa good actrice la, good actrice. Epi, pou te fè prank, ou manke act wi menn. E pran do mwen menm avèk Andy met deyò. Lè ap di w pou bagay la, ou manke act tou. Bon ou menm sak fè ou kanpe prank la. Bon pou jan Andy ap di. Pou jan Andy ap di li. Pase m pa vle Dani gentan fè. Paske m tap vire la tèt anba. Non m pa, ban m di w, sa fè m kanpe prank lan, kot Dani pran telefòn li an, m pa vle l gentan rele lapolis. M pa vle Dani gentan rele lapolis. M al kanpe menm kote a, bò kote Andy ankò. Hein? M al kanpe bò kote Andy ankò epi l te konn bagay la wi. MB? MB. MB. Gad rete, gad rete manmi. MB, pa gen pwoblèm. Non, MB, se ou k pral. Antoulèka guys, rete branche, nou frape manmi avèk Dani la. Ann di good actrice. Avèk MB tout tan. Gade, MB ou pral konnen pou tout bon. Rete branche pou yon lòt video. Renmen nou anpil guys. Bye.